Bonswa, bonswa tout moun, sa k ap fèt? Jan n ap gade nan foto a la, se mwen menm, non pa m se Master King. Ankò m vin prezante nou yon nouvo tutoriel kote ke m pral montre nou kisa pou nou fè lè nou reset telefòn nan pou l pa mande nou kont Google. Paske gon seri jenerasyon telefòn yo voye kounya, imedyatman ou reset telefòn nan, ou te gon account Google sou li, ou pa sonje l, depi ou fin reset telefòn nan, lè pou w konfigire l ap mande w kont Google la. E si w bliye kont Google la, si w pa konn sa pou fè, w ap pran nan cho. Sèvis n ap rann mwen pou kounya, n ap subscribe paj la, oubyen si telefòn ou an fransè, w ap abòne ansanm avè m sou YouTube. Epi tou pou w ka jwenn plis videyo, lè videyo lage pou jwenn yo pi rapid, w ap jwenn yon notifikasyon dirèk nan telefòn ou an k ap di w ke Master King fèk lage yon videyo. Ret branche, n ap pran yon ti poz, n ap tounen talè. Ok, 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 nou tounen. M pral montre nou kisa pou nou fè lè nou reset telefòn nan pou l pa mande nou kont Gmail. Paske gen moun ki pran plezi yo reset telefòn yo san ke gen de pafwa tou yo ba yon moun fè kont Gmail la sou telefòn yo, yo pa menm konn kont Gmail la, yo reset telefòn nan epi telefòn nan bloke nan men yo. Bon, nou p ap pale twòp, m pral montre nou ki fason pou nou fè anvan ke nou reset telefòn nan. Bon, petèt si se yon chema ki sou telefòn nan w ap reset li, ou p ap gen tan pou fè mwayen sa m pral montre w la la. Men si telefòn ou an se yon ti pwoblèm l ap ba ou, ou jis bezwen reset li, m ap montre w kisa pou fè avan ke w al reset telefòn nan. Nou pati. Ou antre nan meni telefòn nan. N ap chache paramèt telefòn nan pou n antre nan paramèt li. Kòm tout telefòn pa gen menm prezantasyon grafik, so m gon LG nan men m la. Men make sure ke depi w antre nan paramèt telefòn nan, w ap wè yon kote kanmenm ki make Account et synchronisation. Li pa make senkronizasyon nèt non, l ap make SYNC. Men w ap wè l make account. Si se an franse li ye, w ap wè l make compte et synchronisation. N ap jis antre nan account lan. Epi w ap wè plizyè bagay, w ap wè WhatsApp, si w vle siprime kont WhatsApp ou, men nou prale nan Google. Imedyatman w al nan Google la, n ap gade la, m gen 2 kont Gmail sou telefòn mwen. Sa vle di, m ap retire youn pou m ban nou yon egzanp pou m montre nou kijan pou nou fè. Si w bezwen siprime kont yo, si w bezwen siprime toulè 2, men ou p ap ka siprime yo ansanm, se grenn pa grenn pou siprime yo. M ap siprime youn nan 2 kont sa yo m gen la poutèt pou nou ka wè kisa pou nou fè. Ok. M pran premye kont lan. M antre ladan l. Nou wè make kontak, tout bagay sa yo. N ap wè 3 ti pwen anlè a. N ap wè 3 ti pwen anlè a, n ap klike sou 3 ti pwen an. Epi w ap annik jis fè remove account. W ap klike sou remove account lan. Epi w ap fè remove account sou anba. La, nou wè kont lan li tou efase. Babay, m ale, m ap tounen ankò, n ap jwenn mwen nan yon lòt videyo pou yon lòt tutoriel.